w yon fanm pa vle mande mari w, ou manke espirityèl. Ou pa konn devwa w, ou pa konn pozisyon w, ou pa konn dwa w. Depi w yon fanm pa vle mande mari w, ou ògeyez. Ou frekan. Ou gen kòb nan men w. Ou konn mande, ou konn mande Claude depi w pa vle mande l. Frekan ou frekan. Paske ou sou moun. Paske ou ka bay tèt ou manje. Non. Menm si w gen kòb nan pòch ou pou w leve maten cheri, kisa w ap ban mwen? Mwen, pandan m vin la, madanm mwen aple yon seri de lwa sou mwen. Li pran bous mwen, li di m bezwen kòb. M wè, ou pa ban m kòb, li konte, li pran. M ap fè ti jès pou m di non men odas ki nan mwen wi. Kapris wi. M kontan dèske l ap pran, li pran devwa li. Li fè devwa li, li pran bous. Li pran bous la, li di m bezwen kòb. M fè kapris mwen, men se sa l ye. Ou kwè nou la? M ba w sekrè a, m konnen w. Kounya la. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? Bon, bon mezanmi, se mwen l gen nan kay la. Mwen menm tou, lè m ap fè ti jwèt mwen tou. E li m genyen, e mwen w genyen. Èske w la pastè? Èske w la? Pastè ale, mesye pastè m yo. Pastè Michel! M ta renmen w byen sezi.